Granmoun nan, fò w pran swen w menn. Ou ale w pa menm lave men w moute tab la. Men sa menm ki te gen ladan l pou m lave. Oh, ou pa konn sa k gen deyò a? Gen maladi deyò a kounya wi. Men ki jan de maladi sa ye menm? Kowona l sot Lachin. Depi w wè maladi sa antre anndan yon granmoun, li detekte anndan yon granmoun. A men nou mouri nan peyi a wi. Anpil moun lopital la wi. Sitou pou ou menm ou ja ap tranble. Mwen menm mwen menm pako ap mouri non mwen. Ou poko ap Ou poko ap mouri tout ou nan bèf ou menm lave men w tou kouri al manje a. Gade eta men w, men w tou sal. Mwen pa wè menm gen anyen ladan l non mwen. Fèt atansyon ou pa gripe sèlman frè. Menm figi l pa pwòp vre non. Ou ka pran presyon non. Sa fon granmoun met nan kay la avèw wi granmoun. Sa fon granmoun parèy ou mete nan kay la. Ou pa konn menm la, ou pa konn menm. Epi tèlman w rèd, ou pa p peye yon moun pou travay avèw, gade eta zong ou. Li rèd vre, bon si kote se sot nan men granmoun sa. Ah wi, bon, mwen konnen. Mesye dam, mesye dam, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou anfòm, nou anfòm. Non, monchè, pa gen lame ankò. Ah, monchè, monchè, pa gen afè lame ankò, non, papa. Pa gen lame ankò, non. Pa gen afè lame ankò, papa. Paske kowona deyò, nou pa nan afè lame. Bon, m wè nou ap byen pase la, paske m wè nou gen anpil boutèy, n ap byen pase la. Men m pa sou anyen non mwen menm. Enben, enben, ok. Pa gen pwoblèm, bagay yo konsa yo ye. Enben, etan n ap pale la, bagay yo bèl pou nou pale wi mezanmi. Anpil, anpil, anpil. Maladi sa se ravaj l ap fè deyò a, pran moun, jete moun wi. Ou konn sa pitit? Hey! Etan m di nou sa la, m santi kò je m on ti jan ti jan la wi. Gade w pede pede! Bon, mezanmi, men konsèy ACJTHS pote pou nou. Nou kapab rekonèt sentom sa a, li vini sou fòm yon tous, epi l fè w mal pou w respire, epi l ba w yon lafyèv, tonbe leve, tonbe leve. E depi w santi w nan sitiyasyon sa a, ou mèt kouri al konsilte yon doktè, ou sou wout pou gen sa yo rele kowonaviris la. Kisa? Maladi sa depi yon moun ou soti lave men w avèk likid. Ou antre lave men w avèk likid. Konsa w ap evite maladi a. On sèl ti bagay, pa bliye, ale sou chanèl la, ou wè ki an afò grendon la, kounye a nou moutre w kisa pou fè, se Kore avèk mouda, pa bay lanmen, bagay sa pa egziste ankò. Nou konprann sa di la, al sou chanèl la, abòne, ba nou ti grenn like la, epi tout bagay dat sèt.